fanmi, Pwojè Mag, nou salye nou tout nan non Jezi. Pa bliye se toujou chanèl paw la ki se Pwojè Mag epi emisyon paw la Nouri Nanm pou Kris. Jodi a nou kontan ankò, nou rantre lakay ou pou nou kapab prezante w emisyon sa. Nou salye chak grenn moun ki abitye gade emisyon sa ki se Nouri Nanm pou Kris. Nou salye la fanmi Obtenu, la fanmi Valmera, salye frè Jude ki toujou fè aranjman videyo sa yo, frè Franche e frè Exantus ki dèyè kamera e fanmi yo, nou salye legliz Betèl spesyalman pastè nou ki se pastè Nixon Orelus, nou salye Lovely Noël, Tipa, nou salye tout tout moun ki se zanmi emisyon sa. Pastè Das nou salye w. Nou salye w menm sè Nida, nou vrèman kontan pou ke nou kapab twouve nou nan emisyon Nouri Nanm pou Kris. Nou salye fanmiy Das, la fanmiy Wisly Utile, madam Justin Gassonville, madam Ambraz Joseph e frè Goudou, madanm mwen Nathalie Das. Nou salye tout kretyen kèlkeswa kote w ye sou planèt la. Nou salye ou menm pastè Clarisse. Mèsi, nou salye w sè Hermine, nou salye pastè Das e nou salye fanmiy mwen, madanm mwen, pwofetès Kerlande Moïse, e tout pèp Panalawa, nou salye nou, tout lidè nou yo, e nou salye tout zanmi nou yo sou Facebook e partou ayè, e tout zanmi nou yo sou Cri de Minuit e ki pral gade emisyon sa, nou salye nou tout nan non Jezi. Ok. M pa vle pyès moun fè jalouzi menm si m pa site non w, mwen salye w ou menm menm k ap gade emisyon an, mwen salye w. N ap pran yon kout poz, n ap retounen pou nou kapab rantre nan emisyon. Misyon Nouri Nanm pou Kris se yon kesyon libere, sove nanm e mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye. Nou retounen pou nou kapab rantre nan kesyon nou. Kesyon sa a se pou Pastè Larousse. Nou konnen ke li te avèk nou pa twò lontan nan emisyon an. Moun yo te tèlman renmen Pastè Larousse, yo te mande ke pou l akonpaye nou ankò jodi a. Li avèk nou. Pastè Larousse, di nou kisa ke ou plis abil ladan nan asanble ou, èske se preche, èske se adorasyon, èske se dirije? Di nou kisa ou plis abil ladan? Ok, sa se yon trè bòn kesyon paske anpil fwa ou konnen gen pastè ki konn preche yo pa konn dirije, yo pa konn chante. Ou konprann gen pastè se sèlman li ka pi bon nan preche men li pa ka ansenye, ou konprann. Alò, m di Bondye mèsi, Bondye fè m anpil gras paske ak premye ministè m kòmanse se chante, ou konprann, paske m se te prezidan praise team nan legliz mwen te ye deja e m pase anviwon 7 an a 8 an kòm prezidan praise team e lè m kòmanse ministè pa mwen isi a e se mwen ki te prezidan praise team nan. Se mwen ki te prezidan praise team nan e m se te direktè lekòl de dimanch tou paske m ansenye, epi preche, madanm mwen toujou di sa se don pa m. Oh wow! Pito sa. Sa vle di ou preche, ou dirije. M preche, m dirije, m ansenye, epi m se yon oratè nasyonal e entènasyonal. Oh wow, tout glwa pou Bondye. Paske m abitye preche konferans e ni Nassau, Freeport e Ozetazini. Ok, trè byen, se byen sa. Ok, e ki don pastè Larousse ou gen, ki don kache ou gen nan ou? Se kòmsi ou gen yon don nan ou, ou konnen l, men ou pa vle devwale l, e ke li, ou santi l nan ou, men ou pa mete l pou tout moun konnen. Men li nan ou, ou santi l nan ou. Ok, sa se yon kesyon, m tèlman renmen kesyon an, paske anpil fwa ou konn gon trezò anndan w, epi menm ou menm ou pa teni kont si w genyen l anndan w. Konprann, yonn nan don kache m te genyen, m pa t janm te konnen sa, se rasanble moun. Ok. Konprann? Sa vle di ke m kapab mete moun ansanm. Ok. Konprann? Sa vle di ke m te gen don sa, men m pa t konnen, m pa t konnen sa. Epi tou, aprè eksperyans, eksperyans ke m fè ansanm avèk don sa, ebyen m gen anpil zanmi mwen, menm nan lig pastè a, ebyen yo ta trete mwen kòm yon pastè ki trè pasifik. Ok. Konprann? Paske kote bagay yon ti jan, bagay ka ye, men avèk sajès ke Bondye ban mwen, sa vle di ke te mèt de moun ta gen yon ti mezantant, men li izi pou mwen pou m kapab ede yo. Fasilman pou fè yo rejwenn. Wi, pou m fè yo rejwenn. Ou santi sa se yon don ki lakay ou. Wi. Ki pa fasil, li pa fasil. E pa tout moun ki gen don sa. Paske pou w genyen l, li mande pasyans pou jan w di la ke yon moun ki kapab bagay pou kole yo ansanm, se pa fasil. Epi m gen don egzòtasyon tou, ou konprann, paske ou konnen egzòtasyon se yon don li, se pa tout moun ki kapab egzòte moun. Sitou sèjousi. Paske gen moun ki joure moun, men yo pa egzòte moun. Ou konprann? E se sa k fè m toujou di menm nan mesaj mwen, ou konprann, m pa janm fè bagay yo konsa, paske ou konnen lè yon moun e ou gen yon manm legliz ou, li tonbe nan yon pwoblèm, ou konprann, kèlkonk, alò ke li peche, ou konprann. Alò, pi gran erè ke moun yo fè, ou konprann, moun sa a, yo imilye li oubyen rete dèyè, epoutan, lè w gen yon timoun, sa vle di ke ki gen yon endikap kèlkonk, li mande plis atansyon. Se devan l dwe chita devan ou menm pou w wè li, paske li mande atansyon. Epi mo egzòte a nan tèm grèk la, ou konprann, li vle di rele apa pou al konseye, rekonfòte. Se sa mo egzòte vle di. Mo egzòte, li pa vle di w ap joure moun nan kòm li pa kretyen, w ap di sesi, sela, bon, non. Sa vle di gon fason pou pale ak moun nan, men se pa tout moun ki kapab fè sa. Paske nan pou egzòte, fò w gen anpil Sentespri. Wi, anpil, anpil. E se sa k fè, pandan w di sa tou, Bib la di, ou konprann, fòk ou pa tonbe nan menm pyèj moun nan lè tonbe a, se pa gen Sentespri Bondye. Sa vle di lè sa a, moun nan k ap egzòte a, Bondye ka bay yon don yo rele disèneman. Disèneman. Se sa m ka konprann. Paske ou gen dwa Aprè lakay yon moun wap wè egzote yon bagay moun nan ka konnen se li, se yon moun ki rakontew wi. Epi, pou egzòte moun, pa egzanp pastè Das, pou m egzòte w, m ap pran egzanp paske nou de a se pastè, pou m egzòte w, premye sa m dwe fè, se chache zanmi avè w. Dabò. Paske moun ki konseye yon moun, moun ki ankouraje yon moun, se zanmi l. Sa se premye bagay m dwe chache fè ansanm. Si m pa zanmi w, m pa ka antre nan biznis ou. Konprann? Dezyèm bagay, fòk m toleran. Konprann? Paske lamou tolere. Konprann? Si m pa gen lamou men Bondye, m pa ka egzòte. Pastè, sa raple m vini yon lòt kesyon. E souvent fwa ke nou konn nan asanble yo, fidèl la di ke mwen pa alèz avèk tèl moun. Nou konprann mwen? M pa alèz avèk tèl moun, epi se moun sa Bondye pale ansanm avèk ou pou al egzòte l. Di nou ki andikap ki genyen nan kesyon sa, piske moun sa yo pa twò alèz. Ok pastè, sa se yon trè bòn kesyon. Youn nan estrateji ke ènmi an anplwaye, konprann, sa vle di ke se pou distanse, konprann, sa vle di ke frè ansanm avèk sè yo. Paske, alò, raple w byen, Labib di nou youn dwe siveye sou lòt, konprann. Alò, e se sa k fè kounye a, e li mande kounye a pou w gen anpil lanmou nan kè w, paske Labib di konsa, sa k pi fò a dwe sipòte sa k pi fèb la. Konprann? Alò, l ap mande ou menm, se te ou menm pou ki deplase pou w al pou chache atansyon sè a, atansyon frè a, jiskaske pou w kapab genyen li pou Kris. Amen, amen. Sa vle di sa son ministè, si Bondye ba ou l, fò mande, fò w pran anpil priyè, epi pou mande Bondye tout souplès pou kapab fè egzakteman sa ou dwe fè a. Paske si w pa fè l byen, moun nan ka di w rantre nan biznis li, moun nan ka menm kite legliz. Sa vle di sa son travay ke. Epi, wè, pou moun nan di w koze li, kòm di fòk ou chache zanmi ansanm avèk li. Konprann? Epi fòk ou gon moun ki pale anpil. Paske moun nan li fè w konfyans. Fòk ou gen, konprann, sa vle di ke kounye a ou vin zanmi konfidans li. Konprann? Paske gen moun ki pale anpil, sa fè ke yo pa fasil pou n koze fidèl la, pou n koze. Paske lè moun nan, lè fidèl la fin di w ti koze, li pa di l pou al preche sou chè a. Konprann? Li di l kounye a ou menm pou ede l. Paske si ke moun nan te fè bagay la, se sèl ou menm pastè a ki konnen. Menm nan komite a ou pa ka pale avèk li. Ou la pou konseye l. Kounye a si ke ou egzòte li, alò la li menm m dirèk nan Bib la. Konprann? Si ke ou egzòte l li pa tande w kounye a ou ka pran de twa frè, si ke li pa tande nou kounye a ou kapab vini avèk li nan komite, e si li pa tande kounye a jiskaske ou pran tout pwosesis yo nan reyinyon manm kounye a ou kapab gade moun sa legliz la. E menm jan akonpaye, men ou pa ka mete l deyò. Paske ou pa konn plan Bondye pou li menm. Men sa mande, fòk ou gen anpil lanmou, paske la, se yon pwosesis li ye. Ok, lòt kesyon ke nou genyen pou ou, Pastè Larousse, genyen dè zegliz oubyen dè relijyon ki di konsa ke depi m priye pou moun sa a, menm si li te mouri san Kris, m ap retire moun sa a nan tèl pozisyon, m al mete li nan tèl pozisyon. Èske sa egziste vre nan anlèvman de legliz? Bon, e sa se yon Trè bòn kesyon pastè Da. Alò tout moun sa yo ki ap fè sa, m ta di se teyat. Teyat, paske moun nan, depi l mouri san Kris, le menm jou, bon, m pa di le menm jou non, w konprann, e menm minit li mouri a, w konprann, depi l san Kris, li deja ap soufri, w konprann, li deja ap soufri, w konprann. E si moun nan te gen Kris tou, li deja nan yon lye de repo, w konprann, li deja nan yon lye de repo, l ap rete tann anlèvman de legliz. Egzanp, nonm rich la avèk sèvitè Laza. Sa vle di ke w ap wè nonm rich la, menm kote l mouri a, ebyen, li nan touman. Wè, li nan touman. Epi Laza menm ap rejwi. Amen, amen. Sa vle di, Pastè Larousse, ou vle di moun yo konsa, yo menm ki poko asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo, gentan fè sa. Rapid. Gentan fè sa paske toutotan w poko mouri, ou gon chans toujou. Sa vle di aprè lamò, depi w pa t asepte Jezikri, pa gen afè chante mès pou ou, paran w ba yon ti kòb pou yo mete w nan paradi, depi w gentan mouri, se fini. Enben Pastè Larousse konkli pou nou, pou nou kapab tèmine, paske emisyon sa a, si nou pran detay sijè sa a, l ap tèlman pran nou anpil, men m panse ke moun yo ap kite, moun yo ap kite kòmantè yo, yo ap poze kesyon yo, Pastè Larousse konkli pou nou nan sijè nou pou jodi a. Ok, mèsi. Bon, e mezanmi, alò pou ke nou konkli pou aprèmidi a, alò se yon sijè ki laj, nou pa kapab konprann wè tout sa ke nou ta dwe wè. Alò, m ap konseye tout zanmi m yo ki poko gen asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, asepte sakrifis Jezi Kris la sou le bwa di Kalvè, rekonèt ke w se yon pechè, ebyen, sèl mwayen pou sove, ebyen, se asepte sakrifis Jezi Kris la, idantifye w ansanm avèk Jezi sou le bwa di Kalvè. Mèsi. Ok, Pastè Das, ou gon dènye mo? Wi, nou remèsye tout moun yo k ap panse ke ou menm k ap tande nou jodi a, w ap pran yon lòt desizyon ak lavi ou. Èske ou vle al rejwi ak Kris la? Èske ou vle ale nan lanfè? Ou gon chwa. Se ou menm k ap dezinye èske ou pral jwi bonè san fen sa a avèk Kris la oubyen ou prale nan lanfè. Amen. Nou remèsye chak grenn moun ki ap gade emisyon an. Nou mande w pou w pataje, kite kòmantè, epi like paj nou an. Toujou se Nouri Nanm pou Kris sou chanèl paw la Projeune Mag. Nou salye Tati Vyèj, nou salye w Benina, nou salye tout moun. Rete branche sou chanèl la. Nou renmen w nan non Jezi. Gade emisyon an, pataje l. Je vous aime tous.